Hi guys, how are you? Today we're gonna talk about some bad habits. Jodi a nou pral pale de move abitid. Move abitid ke nou gen nan kò a, ke nou konn ap repwodui. E pafwa nou pa menm konnen lè nou fè yo, ok? Enkonsyamman nou fè yo. Nou pral aprann kòman yo di yo an anglè. Pa egzanp, lè m pale de sa, ok? Nou wè ke m sot fè videyo a, m fè videyo a an espanyòl deja, kounye a sa se kreyòl la, sa se pou nou. Hein, zanmi m yo, sa se pou nou. Ok, pou nou konnen kòman sa rele, ok, kòman yo di sa an anglè. Paske yo fè l tou. Blan yo fè l tou, ok, anglè yo fè sa tou. Fò w konnen kòman yo di l an anglè pou lè yon moun ap fè l pou w ka konnen, pou w ka di l, oh, oh, sa w fè la, piti, oh, oh. Ok, e gen ankò kòmsi grate, lè yon moun ap grate. Fò w konnen kòman yo di yo an anglè, ok, tout bagay sa yo, pou w ka pale de yo, pou w ka pale de tout tip de sijè. Lè w ap pale anglè, ok? Se trè enpòtan. M espere ke n ap swiv videyo sa jiska la fen pou nou ka konnen tout ti bagay sa yo pou nou pale yon anglè tankou ameriken. Alon. Premye bagay nou pral aprann jodi a la se eating fast. Ok? Manje rapid. Manje rapid. Gen moun ki konsa, ok? Sa son move abitid, ok? M di w blan yo gen tou. Yo manje. Gen ladan yo ki konn fè l tou, sa son move abitid. Tout moun ka gen bagay sa. Nou ap aprann konnen yo an anglè. Kòman yo di yo an anglè. Eating fast se yon move abitid, ok? Manje rapid. Lè w ap manje kòmsi w al nan yon restoran avèk yon moun, w annik chita sou tab la, yo met manje a devan w lan, aprè 2 segond, manje a fini. Ou fè l fè 4 bò. Ok, ou fin avè l. Ou pran yon premye bouche, yon dezyèm, yon twazyèm, yon katriyèm, ou fini. Ok? Ok, sa a pa bon. Ok, sa a pa bon. Manje rapid la, se yon move abitid ke li ye, ok? Eating fast, ok? Don't eat too fast, ok? Don't eat too fast. Pa manje kòmsi twò rapid, kòmsi pou li nwi kèk moun, li nwi kèk moun, ok? Alò, rapidman nou pral pase sou dezyèm, nan dezyèm bagay ke nou bezwen konnen jodi a. Kisa ke li ye? Li se picking nose. Picking nose, ok? Netwaye tou nen nou. Netwaye tou nen, ok? Sa a, li pa bon. Sa son lòt move abitid ankò moun yo genyen. Kòmsi, ou gen dwa wè moun nan chita la epi l ap fè nimewo. Se konsa, ok? Ok? Ok, sa a, nou rele l konsa an Ayiti, l ap fè nimewo, ok? L ap rele, l ap rele yon moun. Ou konn telefòn kòmsi lè w konn voye dwèt. Yon seri de telefòn ou voye dwèt anndan yo konsa pou w ap vire. W ap vire, ok? Se konsa w ap fè nimewo. Ok, sa a rele picking nose, ok? He picks his nose, ok? L ap netwaye tou nen l, l ap pike, ok? M di l konsa, ok? He's digging his nose up, ok? Sa a, li pa bon, ok? Sa a se yon move abitid ke li ye, ke nou dwe kite. Picking nose, ok? I am picking my nose, ok? I am picking, ok? M tou ba nou fraz la. I am picking my nose. He's picking his nose, ok? L ap netwaye tou nen l, ok? Ok? L ap bay tou nen l dwèt. Ok, ann pase sou sa. Kounye a nou pral pase sou twazyèm bagay la ke nou pral aprann jodi a la, se, ok, twazyèm bagay la se, si m di w m konn kòman yo di bagay sa an kreyòl, manti m fè. Gen yon bagay pou, twazyèm bagay. Gen yon abitid tou pou. Twazyèm bagay nou pral aprann la la, se being a slacker. Being a slacker, that is not good, ok? Sa a pa bon ditou, ok? Lè yo voye w, ou toujou bezwen tchoul, ok? E konsa yo di l an Ayiti. Yo di konsa, ou toujou bezwen tchoul. Ban m ekri l pou nou. Ou toujou bezwen tchoul. Sa, li pa bon. Lè w toujou bezwen tchoul, ou se yon moun ki sèvi avèk tchoul, sa, li pa bon an Ayiti. E nou pa renmen l tou, nou pa renmen l tou, ok? Slacker, ok? Tchoul, moun ki renmen tchoul yo, yo rele yo slacker. Ok? Sa, li pa bon, ok? Gen moun ki gen pwoblèm avèk ou. Menm si yo pa di w sa, men yo gen pwoblèm avèk ou. M konnen, m p ap di w kiyès. Ok? Being a slacker. Don't be a slacker, ok? Don't be a slacker. Let's go! Nou pral pase sou katriyèm bagay. Lè moun nan ap netwaye tou nen nan. Lè moun ap netwaye tou nen nan, sa k anndan tou nen nan, an anglè, li rele boogers. Twalèt la, li retire anndan tou nen nan, yo rele l boogers. Ok? Boogers. An anglè, sa rele boogers. Ok? Twou a, twou yo, ok, yo rele nostrils. Nostrils, ok, nostrils. Twou yo, ok. E sa k anndan tou nen, sa moun ap retire a. Pafwa yo konn manje la, ok. Pa manje. Bagay sa yo rele l boogers in English, ok. An anglè, yo rele l boogers. Pa manje bagay sa. Pa, ok, pa fè bagay sa, ok. E don't pick your nose. Don't pick your nose. Ok, ok. Katriyèm bagay ke nou pral pran jodi a la, li se burp. Burp. Li ok, m di l menm jan avèk jan n konn sone a. Rann gaz. Donk, graa! Sou moun, ok. Bagay sa a, se yon lòt pwoblèm ke li ankò, ki se yon move abitid. Nou dwe aprann jere sa, ok. Gen peyi m konnen, gen peyi ki pa gen pwoblèm ak sa. Sa se kesyon kilti. Yo, lè w fè sa, se kòmsi w di manje a bon. Men se pa tout peyi. Majorite peyi yo, yo pa renmen lè w fè sa, ok. W ap manje sou tab la, ou, ok. Ok, sa, it's not a good thing to do, ok? When you're eating, it's not a good thing to do, ok? Just try not to do it when you're eating between a lot of people. So you have to take the control, because when you do that, somebody might look at you, like, look down at you, okay? You have to take the control. Pa rann gaz konsa sou moun, ok? Sa, se yon move abitid, yon lòt move abitid, ok? Yo rele l burp, burp, don't burp, ok? Don't burp, ok? Burp, ok? Wè, m fè l sone menm jan, ok? Burp. M pa ka fè l paske m pa abitye fè l, ok? M konn fè l, wi. M konn fè l paske se yon bezwen kòporèl. Se yon bagay ke tout moun dwe fè, ka fè, men fò w gen kontwòl li. Se trè enpòtan. Nou pral pase dirèkteman nan senkyèm bagay ke nou pral aprann jodi a. Èske se senkyèm mo li? Senkyèm bagay ke nou pral aprann jodi a. Kisa ke l ye? Senkyèm bagay la se krake dwèt ou. Ah, li prèske gen menm non a anglè a. Krake dwèt. Gra, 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 gra. Ok, krake dwèt. Prèske gen menm non. Li prèske gen menm non ake anglè a. Anglè a se crack your knuckles, ok? Cracking knuckles, ok? Sa li pa twò bon, ok? Pou w ap pale avèk yon moun la epi w ap, ok, w ap krake, w ap krake. Gen moun ki menm krake menm do yo, ok? Yo krake, sa vle di ki krake tout kò yo. Ki krake, ok? M pa gen krake ankò nan kou m paske m gentan fè l nan lòt videyo a, ok? M pa gen krake nan dwèt mwen ankò paske m gentan fè l. Men li pa bon, ok? W ap fè l kòmsi pa egzanp ou nan yon reyinyon la epi ou tonbe krake dwèt ou. W ap krake tout kò w, ok? Tout jwenti yo. Ok? Non, se pa twò bon. Jwenti yo, yo rele yo knuckles, ok? Knuckles. Jwenti yo. Yo rele yo knuckles, ok? Cracking your knuckles is not something good to do in front of people. So in front of your friend, it is something different. So you can do it. You can do it in front of your friends, so people you used to talk to, but you can't just do that in front of a stranger, for example. You can't do that, okay? Try to take your control. Very important. Okay? E krake dwèt. Crack. I am cracking my knuckles. I am cracking my knuckles. Ah, m jwenn youn wi la. I am cracking my knuckles, okay? He cracks his knuckles, okay? He cracks his knuckles. Nou pral pase nan sizyèm bagay ke nou genyen jodi a la, se grate, ok? Grate. Lè moun nan renmen grate. Lè moun nan renmen grate, sa pa bon. Ok, gen moun, oh, ah, ki grate, ok, ki pèdi kontwòl li nan grate a. E gen moun ki, bon, alò, si w ap fè l pou kont ou, kote pa gen moun, bagay sa, pafwa moun nan konn pèdi kontwòl li, epi li gon jan l fè. Bon, Dezirab menm di grate, frape pye w. Bon, gen moun ki p ap frape pye l. Ok? Kidonk, sa a, kòman yo rele l an anglè? Li se scratch. Ok? Don't scratch. I'm not gonna tell you to not scratch, but you have to have your control, ok? You have to control that, ok? You can't just, ok, ap grate, ap grate, ap grate sou, non, ok? Stop scratching. Stop scratching, ok? Si m wè w ap grate anpil, m ap di w stop scratching. Stop scratching, ok? M gentan wè w la, m wè w ap grate, ok? Stop scratching, ok? Scratch. Scratch, ok? Scratch. Scratch. Sa se mo a. Setyèm bagay nou pral pale de li la, se, ok. Lè w gen yon rim. Ok, lè w gen yon rim, bagay sa a, fò w kontwole l, ok? Li nwi enpe moun, li nwi anpil moun, ok? Gen kèk moun ki pa gen pwoblèm avèk li, men, ok? Ap fè sa. Ok? Kòman yo di sa an anglè? Se sniffle, ok? Sniffle, ok? Sa rele sniffle. Kòman sa rele? Kòman rele? Sniffle. Sniffles. Sniffles. Bon, m mete S ladan, ok? Sniffles. Sniffles. Sniffles, ok? He sniffs. He sniffs. Ok? L ap, ok, l ap rale. Ok? L ap rale. Rale larim, ok? Rale booger, ok? E, oubyen I'm sniffing, I'm sniffing. I'm sniffing, ok? I just sniffed. I just sniffed. Ok? Mwen, ok, mwen, m ap rale, ok? M ap rale, ok? Se pa twò bon. Se fò nou jere ti bagay sa yo. Se 7 ti bagay sa yo ke m te pote pou nou, pou nou te konnen kòman yo di yo an anglè. Ok, si m ap fè yon ti revizyon, kòman m ap di la? Premyèman, m pa vle w kòmsi ap nan rann gaz sou moun, ok? Gra, burp, ok? Don't burp, ok? Premyèman, m pa renmen lè w ap, ok? Sniff, ok? Sniffles, ok? M pa renmen lè w ap sniff, ok? Lè w ap fè sa kòmsi devan moun. Pa gen pwoblèm, ou ka fè l pou kont ou. M pa renmen tou lè w ap picking nose, ok? Pick your nose, you pick your nose, you're picking your nose, hein? M pa renmen sa tou. Epi m pa renmen lè w ap, ki lòt bagay ankò? M pa renmen lè w ap scratch, ok? Don't scratch in front of people, ok? Don't scratch. Ki lòt bagay ankò? Ok? Mo a se scratch, scratch, ok? Scratch. Ki lòt bagay ankò m pa renmen lè w fè? M pa renmen lè w ap manje twò rapid, ok? Eating too fast is not something good. Eating too fast is not something good. You have to control that, ok? E, ki lòt bagay ankò? Ou renmen tchoul twòp. Ou renmen tchoul twòp. Ok? Ou renmen tchoul twòp. Ok? Don't be a slacker. Don't be a slacker. Ok? Don't be a slacker. Ok? M pa renmen sa. M pa renmen lè w se yon moun ki renmen tchoul la. Eh? Ou renmen tchoul twòp. Ou renmen tchoul twòp, ok? Se pa twò bon, ok? E ki lòt bagay ankò? Bon, m panse ke se te tout pou jodi a. Se te yon plezi ke m te la avèk nou. M t ap pase ti moman, m te santi m vrèman byen. M espere ke ou te santi w vrèman byen tou. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye!